Pour l'affaire de Guy Philippe. Ou wè sa k ap fèt la, se yon fim. Se yon fim ki moute depi 2004. Fim nan gen aktè, li gen bandi, li gen espektatè. Yo poze m kesyon anpil sou kesyon sa. Se yon kesyon m pa t vle reponn pou le moman, paske lè w wè yon done politik ap mache, fò w gen enfòmasyon. Sèlman m konnen Guy Philippe se yon sitwayen ayisyen ki, an 2004, angaje l avèk lentènasyonal pou yo te anpeche nou te fete 200 zan lendepandans. Yon 200 zan lendepandans ki t ap ranfòse egregò nou e ki pa t ap mennen peyi a la. E aprè prezidan Aristide fin ale, mwen te wè entènasyonal la ki t ap ba li plak donè. E se menm entènasyonal sa a ki arete Guy Philippe, li mennen l Ozetazini, Guy Philippe plede koupab pou yon afè de yon krim transnasyonal ki se dwòg. Li rès ankò le sitwayen ayisyen pou nou tout. Men, Guy Philippe retounen, mwen byen kontan. Mwen byen kontan paske chak Ayisyen, m ap toujou di w sa, chak Ayisyen ki blan maltrete, nou menm, nou genyen yon lòt panchan pou li. Men Guy Philippe, se pitit yo, li travay ak yo, yo maltrete l. Se yon fim li ye. Fim sa a kòmanse depi 2004. C'est un film. Men kounye a, anpil moun ki ap pran Guy Philippe pou yon lidè, bon, ka wè li nan Wi, imaj yo, lidè. Èske, selon istwa ke w sot remonte ansanm avè nou la, èske.